la nan pran cho. Se yon bagay ki vrèman estriktiran. Li te gen etid ki te fèt avan ke yo lanse l, e se konsta yo, se etid yo, se yo ki bousòl karavàn nan. Ide yo te klè ke Latibonit te gen priyorite non sèlman pou potansyalite l, men pou pwoblèm ke sipèfisi pwodiktiv sa, irigab sa, pou kontrent ke l ap konfwonte e pou enpòtans ke li genyen nan pwodiksyon nasyonal la, yo te bay priyorite pou yo te debite karavàn nan pa la. Patikilyèman, se toujou nan kontèks de mise en œuvre òd de wout, fèy de wout ke Ekselans Prezidan Jovenel Moïse e Ekselans Premye Minis Jacques Guy Lafontant te soumèt a Ministè de l'Agriculture. Karavàn nan fè pati de yon enstriman pou nou te kapab ale pli vit pou mete fèy de wout sa a an aplikasyon. E silvouplè, gouvènman pa te menm gen bidjè lè nou te kòmanse, lè nou te lanse karavàn nan, e menm avan ke nou te lanse l, gen travay de planifikasyon ki te kòmanse fèt, ki mande lajan. Donk, nan kad òd de wout la, amelyorasyon filyè agwoalimantè yo, se yon tèm enpòtan ke l te ye pou nou kapab, e pou nou te kapab arive amelyore sekirite alimantè la, nou te oblije pran tout dispozisyon, dè aktivite, dè aksyon pou redinamize agrikilti nan peyi a. Donk, ODVA Latibonit, yon vale ki genyen anviwon 32 500 èkta irigab e irige, men an pati pou dè kontrent enfrastriktirèl ke l t ap fè fas, karavàn nan te adrese kesyon sa a dan limedya, avèk objektif ke l te fikse tèt li pou te kire anviwon 197 kilomèt de kano primè. E nan kano sa yo, gen nan yo ki genyen pli de 30 a 40 an ki pa t janm kire. Kòman yo pral transfòme yo? Toujou nan menm lojik de dirabilite, de perenite aksyon karavàn nan, jodi a, nou deside pou vin rankontre yon aktè enpòtan nan filyè diri a. Paske filyè diri a gen plizyè aktè. Pa gen moulen san pa gen pwodiksyon. Men tou, yon pwodiksyon p ap fin gen siksè san pa gen moulen. Donk nou konnen genyen anpil moulen nan Latibonit. Gen piti, gen mwayen, gen gwo, jiska izin. Men, se yonn nan sou sektè k ap konfwonte anpil pwoblèm tou. Jiska prezan, nou denonbre prè de 348 moulen. E tout pwopriyetè sa yo, tout asosyasyon sa yo, nou konnen ke y ap fè fas a dè difikilte e a dè pwoblèm. E lè sa a, tout pwoblèm, tout difikilte sa yo, yo vin repèkite sou yon aktè enpòtan. M p ap di se li ki pi enpòtan non, e nou gen pou nou rive sou li tou, se konsomatè a. Donk, se sa k fè ke jodi a, Prezidan Jovenel Moïse, akonpaye de mwen menm, minis agrikilti a, akonpaye de tout selil teknik k ap mete an èv karavàn nan, yo fè rankont jodi a, yon chita tande avèk les propriétaires de moulins pou ke nou kapab plizoumwen garanti ke tout diri sa nou sot wè ki an pwodiksyon la, k ap bon disi septanm, pou nou omwen nou konnen yo deja ap jwenn yon transfòmasyon adekwat. Apati jodi a tou, ODVA, par le biais ministère de l'Agriculture, se de bagay yo fè nou plizyè fwa. Toutfwa, voye ajan kote nou, pran doleyans, bay pwoblèm nou, ankese papye yo, mete yo la. Èske sa pral kontinye konsa? Pwen dentèwogasyon. Piske nou wè karavàn nan, l ap vanse. Li vanse, men gen anpil kichòy dèyè toujou. Pa egzanp, pis agrikòl yo, yo manyen, men gen de pis tèsyè, ti pis segondè, e ki nesesè, ki pa ko janm ta fèt, paske gen anpil kote la a, travay la di. Li di, menm pou moulen an jwenn manje, ki premye opsyon an? Se drenaj ti wout yo. Epi answit, prezidan an ban nou e nan pasèl, tankou pou senkyèm seksyon, nan zòn Lagranj, li bay traktè. Se byen, traktè yo bon. Men tou, gen de kote, nou poko ekipe ase dekwa tè nou yo pa e yo tèlman anfondre dlo, gen kote kote dlo pa ta dwe chita, epi yo vin chita, sa yo vin pase, manje vin manke fèt. Ekselans, n ap tou di w sa, panse pou nou a minis la, avèk ekip de travay la, pou wè kote n ap jwenn yon lo motokiltè pou mete a la sèvis peyizan yo. Paske motokiltè a li pou bokou, gen de kote traktè yo p ap ka rantre. Pase Terry la, Terry Snow, si m melanje, traktè l la antere plizyè fwa anba la a. Anpil estrateji pou nou mete yo deyò. Mwen sonje vè 4 è di maten, m leve epi mwen di menm vale Latibonit, pwoblèm angrè a nou poze li, pwoblèm kiraj rivyè, kiraj kanal, kiraj dren nou poze l. Pran egzanp Saliflodwe, nou wè nou poko manyen l, paske nou nan sezon lapli, nou konn sa sa vle di. Nou kite l pou n manyen l nan mwa novanm, paske n ap kire Saliflodwe a, pou ke lè flèv Latibonit desann pou l pa al pran jaden moun yo nan senkyèm seksyon, ni nan Grann Salin. Flèv Atibonit lan li menm, n a pral travay sou li tou pou ke anbouchi a, sa yo rele exutoire nan bon franse, nou kire l paske flèv la twò plat, li gen twòp alivyon anba. Nou pral travay pou n kire anbouchi rivyè Lestè tou. Men tou sa yo, nou konnen nou nan sezon lapli, nou poko ka manyen yo. Sa vle di kisa? Kòmanse n kòmanse la a, m vle pou tout moun ki chita la nan vale a, pou nou konprann ke pwopriyetè moulen k la a, se pa derape n derape, epi pou n ale, pou n kite nou. Mwen nan ODVA, mwen kòmanse pwojè sa a, lè pwojè a derape te gen anpil kritik. Tout moun te di se pou m restriktire ODVA anvan. Men si se sa m te fè, reyinyon sa a jodi a pa t ap fèt. Si m t al manyen reparasyon kay yo, netwaye lakou a, fè bèl ri anndan an, ranje oditoryòm nan. Si se sa yo m t al fè anvan, nou pa t ap la jodi a. Peyi a tèlman malad, pafwa gen de desizyon lè w pran yo kòm chèf deta, gen anpil moun ki kritike yo. Men se lè rezilta yo, se tankou sa k ap pase nan vale Latibonit, nou wè m la chak semèn, pa vre? Mwen la a se yon jan pou m pa lage travay mwen. Paske travay mwen se travay nou. Se nou k vote m ki fè nou m la kote m ye a. Lè m bay fon travay, fò m toujou la pou m gade l. Vale a, mwen vle sa klè nan tèt nou chak ki la. Nou reyini sa gen 2 semèn avèk Facival, ki yo menm se federasyon irigan vale Latibonit. Nou konnen te gen 5 gwoup ki potko nan festival, dayè nou pale pou ke nou yon grenn federasyon pou lè gen kiraj kano segondè, kano tèsyè k ap fèt, pou se pa de moun ki soti, jan sa te konn fèt lontan, de nèg ki soti nan Pòtoprens, nèg la gen kontra, epi sa w tande a, se yon enkoni, lajan an nan pòch li, travay ki pou te fèt pou dlo a rive nan jaden w nan, li pa fèt. Jodi a, m pran desizyon pou ke moun ki nan pwodiksyon nan vale a, sa ki gen ti planch tè ki pi piti a, fòk se li ki responsab e patisipe nan kiraj kano segondè avèk kano tèsyè anndan vale Latibonit. Paske lè n fin fè kiraj mekanik yo, kòman pou dlo a rive nan moun ki gen ti moso tè ki byen lwen yo, si kano segondè ak kano tèsyè yo pa fèt? Desizyon sa yo, nou konnen nou kòmanse travay sou yo. Men, li pa fasil. Paske les mauvaises habitudes ont la vie dure. Lè w tande se te gwo nèg ki te konn manje lajan sa a, menm jan m sonje m nan palè, lè m fèk kòmanse karavàn nan, gon kòktèl ke envite yon seri de gwo moun ladan l, mwen te la. Epi gon gwo nèg ki vin nan zòrèy mwen an franse, Président, vous êtes en train de commettre une erreur grave dans la vallée de l'Artibonite. M di, quelle erreur, mon frère? Le curage des canaux avec des équipements lourds est dangereux. M di misye bon m pap ka kontinye pale franse avè w paske fò m konprann paske moun m ap travay pou yo a yo pa pale franse se kreyòl yo pale fò m konprann byen sa w ap di m. Misye nomeman site yon kanal. Misye di m gen youn nan kanal yo se li ki gen kontra chak ane. Men enfòmasyon ke m te toujou genyen, gran nèg nan ki rete nan Pòtoprens, nan Senmak, nan Gonayiv, gen kontra kanal, kanal pa janm kire. Jodi a m pran desizyon kòm chèf Leta, mwen mete Leta o sèvis nasyon an. Mwen fè ke se Leta k ap kire kanal yo avèk ekipman, e lè kiraj fin fèt ak ekipman, pou peyizan ki òganize l an asosyasyon, an kowoperativ, jan sa fèt nan Fasival, pou Leta mete kòb ki pèmèt ke yo mete travo a wot entansite de mendèv nan vale a menm pou ke kòb sa al rete nan vale a. Mwen di nou pwojè a se yon pwojè ki anpil ki nan tèt mwen. Men m ap pwofite di nou kèk pati ladan maten an. Rèv pa m se rive wouze vale Latibonit rive jis Savann Dezole. 50 mil ekta tè. Rèv pa m se rive fè tout 197 kilomèt kano dirigasyon ki gen la kounye a yo, fè yo an masonri, se rèv mwen. Menm jan nou wè nan senkyèm seksyon, kanal Latibonit Sid gen 5 kilomèt ki fèt an masonri ladan l. Dayè, se te agwonòm Toma, ansyen minis agrikilti, lè misye t ap travay nan pwojè, m kwè yo te fè 5 kilomèt kanal sa a an masonri. Rèv mwen, se ouvè les grands travaux de la vallée de l'Artibonite pou m kontinye zèv Dumarsais Estimé a, pou m betone tout kanal ki gen nan vale a. Men m pa ka fè l san nou. Paske la m ap kire kanal. Men chak 6 mwa fò m tounen. M gentan mete pwogram pou m tounen fen novanm. Paske kanal mwen kire la yo, fò m tounen kire yo fen novanm. Wout yo, m ap fè ti pase men nan yo, paske wout yo pa t janm fèt. Jodi an, mwen deside, apa ke CNE gen plis pase 120 kamyon nan vale a, nou lwe plis ke 60 kamyon, E nou gen zanmi ki prete nou, gen yonn ki la. M ap mande mesye Leroux se pou l leve kanpe pou yo wè w. Paske se pou yo wè w, se pwopriyetè HL Construction k prete nou kamyon. Gen Vorbe Fils ki prete nou eskavatris. Fò nou konnen moun ki fè byen pou nou. Genyen Eitrak ki prete nou ekskavatris. Gen anpil ekipman nou wè la, se pa pou Leta yo ye. Se OECC ki prete nou ekskavatris. Se de konpayi prive ki wè sa nou menm nou derape fè a, volontèman yo di bon, y ap akonpaye nou. E n ap reyalize mirak sa nou wè nan vale Latibonit la. Nan mwens ke 2 mwa, volim travay ke n fè l te gen dwa pa fè l nan 2 zan. Si pa t gen kolaborasyon sa. Men jodi a, Bondye devan nou dèyè, n ap travay. Nou kwè ke jodi a 23 jen, anvan premye semèn jiyè, n ap gentan fin kire tout kanal yo, paske se sou dènye kanal la nou ye, kay depite Dedune nan k ansanm avèk nou la a. Lakay li, li te gen enkyetid, li te konnen nou p ap rive. Jodi a, nou sou kanal Dedune, n ap fè bèj la. Dènye kanal nou gen k rete se li menm. N ap kire l. Nou p ap kite yon sèl kanal san n pa kire l nan vale Latibonit. N ap kire tout. Se yon angajman ke m pran. M te pran l avèk nou depi nan kanpay la. Lè m te kanpe m di m konn kòman pou m met tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm pou nou ka jwenn manje nan asyèt nou ak lajan nan pòch nou, moun te konn pase m nan jwèt, yo pa t konn sa m t ap di a. San bidjè, nou poko menm gen, potko gen bidjè k vote. Mwen derape nan vale Latibonit, jodi a m pral met manje nan asyèt moun nan Latibonit, m pral met lajan nan pòch moun nan Latibonit. E m ap di nou se lavèy fèt pou n wè si fèt ap bèl. Si apre 5 mwa se konsa nou wè sa ye, apre 5 an n a konprann kòman sa pral ye. Tout kote nan peyi a, m ap pase, depi se yon peyizan, m konn tout moun ap gade m la, ap tande m nan televizyon, sou entènèt. Depi se kote k gon peyizan ki sou 27 750 kilomèt kare a, ki gon ti bout tè, ki chèch, ki pa wouze, m ap rive sou ou. M ap rive sou ou paske se pou sa w te vote m, se pou sa m te fè kanpay, se pou m met tout tè nan peyi a an valè. Kote k pa gen rivyè, n ap fouye pi. Kote pou n fè baraj, pou n kapte sous, n ap kapte. Pa gon kote nan peyi a nou p ap rive sou peyizan yo. Paske nou konnen, kòm pitit peyizan, sa yon peyizan ka fè lè l gon ti moso tè nan men l, sa l ka fè avè l. Nan vale a, non sèlman jodi a nou reyini avèk pwopriyetè moulen yo, men fò n pa bliye, nou kòmanse travay sou sa ki rele des blocs de production. Bloc de production yo, lè nou di pou tout moun met tèt yo ansanm pou reyini minimòm 500 ekta tè, nou klè, tè moun yo se pou yo yo ye. Pa kite pèsonn ki vin chofe tèt nou, tè nou se pou nou. On sèl bagay, m ap kreye kondisyon. Jan zanmi an sot di l la pou afè angrè a, pou n rezoud pwoblèm angrè a, pou angrè a pa gen yon moun pou l pase nan men l answit pou l rive sou nou, fò n òganize nou. Se pou sa m di nou mete nou an blòk de pwodiksyon an.